Gad mwen menm de jounen jodi k t ap viv, k t ap byen pase akoz sitiyasyon peyi m. Gade kounya, m vin nan yon lòt peyi. Gade kounya kòman m ap mawon nan raje akòz peyi m pa bon. Si peyi m te gen leta, jounen jodi a peyi m, m t ap ret nan peyi m. Men, jounen jodi a, m wè gen moun k ap rele m. Yo, alo. E pou ou menm ki fè tout moun ki dwe m. Jodi a m pral mache avè w, m pral dè lajan. Pou m ka fè w viv, pou m fè w santi w byen, pou papa w fè w santi w alèz. Tout kòb m jwenn jodi a, m ap mete yo nan men w. Tande bebe. Paske ou s on tifi m renmen anpil. Dakò manman? Paske ou mèt wè papa w konsa, papa w toujou renmen w. Dakò ma? Apre sa, ou konnen manman w mouri, manman w kite w nan men m. Se mwen menm ki pou pran swen w, fè tout sa m konnen pou m depann de w, pou m jere w. Paske toutotan w ap grandi, w ap grandi avèk yon lespri. Oh, m pa t wè si se ou menm monchè, si se ou menm m t ap pran apèl la monchè, telefòn nan te nan pòch mwen. Sa k regle menm? Ah ou konnen menm. M poze m nan yon vye raje la menm. M ap swiv menm. Paske ou gentan konnen kòman peyi a ye, nèg pa ka mache, nèg oblije ap mawon tout lasent jounen menm. Paske se pitit fi w ye. Men kòman m penyen tèt ou? Pa menm konn si vwazinaj yo pa pral kritike m demen. Se sa k fè yo di m malfektè, m ap toujou malfektè pou ou pitit mwen. Paske mwen w toujou sispèk. Lè papa w ap pale w pa bezwen pè tande man. Tande ti tchitchi. Eh ti pitit papa. Ou konnen papa toujou renmen w. Dakò? E m te gen mesye kay la lòlbò a. Ban m ay dè mwayen sa. Paske mwayen an. Humm. W ap pral avè m? Ok, ann ale. Gade Titi pale m konprann Titi. Se lavi. Akoz sitiyasyon peyi nou. Si peyi nou te gen leta, nou pa tap al mawon tankou vin nan peyi vwazen tou pou yap bouskile nou, pou yap bat nou, dèfwa menm nou konn kouri nal tonbe pye nou kase akòz de peyi nou ki pa bon menm. A ou konnen. Lavi! Lè w gen pitit fi, fò w depann de yo pou wè demen si yo ka fè yon bagay pou ou. Manti. Wè la, si m pa gentan parèt la nan raje sa la, si m pa pase nan wout sa la, e frè m, ou mèt jete apèl ou a. Se avè w m ap pale. La a, nou pa nan sa l ye jodi a, de je konte manti ka bay. Ou mèt jete apèl ou a. Ban m di w, ban m di w. Bon, ou wè m ap pale nan telefòn men, e paske w malfektè a. E pa malfektè. Ou aji konsa. Mwayen an jodi a m vin dèyè. Paske, ti pitit sa a, manman li mouri. Depi lè li gen 1 mwa edmi, 15 jou fèt. Se mwen k pou degaje m pou m bay lavi. Ban m di w, si m te genyen l m pa t ap ba ou l. Se pa konsa w dwa moute sou mwen bèt. E ou k bèt e ou k mal pale ou wè. Vin jodi a. Chak jou, chak jou m vin don kòb, m pa ka jwenn ou, w ap mawon anraje, di ke se chèf ki dèyè nou. Non, kay sa m fè a, se pa manman w ni papa w ki te ban m kòb sa pou m ka genyen kay la. Ti pitit sa m bezwen jere l. E ou k bèt. Ti pitit sa m bezwen jere l. Ou wè m ap pale nan telefòn, ou pa konn se pa tchèk kòb la m ap fè pou ou. Poukisa w di m koupe apèl la? Sa m tye de sa? Se pou moun ou an tande menm kijan m ap pale avè w. On moun m ap rele pou l vin a kòb la pou m peye w. Depi maten ti pitit sa la. Jodi a bay ki nenpòt 5 jou. Maten an m al travay. M pa ka jwenn yon goud pou m kite pou li pou li manje. Men si nou gen konsyans, nou pa san konsyans. Fè m jwenn ti mwayen an pou m ba li. Silvouplè. E m p ap deplase kite jodi a non. E m p ap deplase kite. Ebyen si w wè sa, w ap eseye deplase kite l. Pase ban m di w, ou gentan wè m, jan m ap mawon nan raje la. Ou grangou manman? Se pa yon moun ki gen kòb. Ou grangou Djidji? Ou wè m ap pale avè w, sa se mele fèy mouda w. Paske si ou pa gen kòb. Kounya ou parèt ou di m koup apèl, koup apèl. Paske ou mawon twòp pou mwen pou ti mwayen sa. Ou mawon twòp pou mwen nan katye a pou ti mwayen sa. Antouka, Bebe gen yon matant li ki nan zòn nan, m pral pote matant Bebe ba li. M pral pote matant Bebe ba li epi Mwen menm lè m tounen la, pou m pa jwenn ou. Met lè w ap ban m ti monnen an senpman. Paske ti monnen an fè twòp tan deyò. M gen madanm, m gen pitit pou manje. Se wè sa w ap jwenn kòb ou a lendi wi, si Bondye vle. Lè lendi rive, piga lè m vini m tande m pa gen monnen, ou pa jwenn kòb la non. Se pa sa. Si m pa Paske mwen menm se yon nèg ki antrav, se yon nèg ki pa konn zanmi non. E pa sa, si m pa jwenn li, fò m di w m pa jwenn li wi. Èske m ka al vòlè? Non, lendi, lendi dènye jou. Bon, ban m tou vire menm. Lendi dènye jou. Èske m ka al vòlè? Lendi dènye jou pou ti monnen sa rantre nan men m. Vye kay ou a, m pa menm dòmi ladan l menm. Tout lasent jounen m nan raje, m ap mawon akòz pwoblèm chèf. Epi w ap di m pou m peye w kòb kay la. Ta sanble yon moun ki fè manman m yon bagay. Paske manman m tounen la, ta sanble gen pwoblèm ansanm ak yon moun. Pa konnen. Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Alo. Bonswa, kòman w ye? Gras a Dye, yon kote m pa fin anfòm. Sa k pase w menm? M wè fwon lavil la byen move. Poutèt yon kòb kay m dwe l kòmanse ap joure. Men m mete l lendi, m tande l ap plede di m lendi depi l pa jwenn kòb la, li k konn sa l ap fè. Men èske lendi si Dye vle ou kwè w ap jwenn lajan pou ba li? Ban m di w. Moun ki dwe m yo, yo di y ap peye m lendi. Dèfwa tou, moun ki dwe w la ka di l ap peye w lendi. Li pa jwenn kòb la pou l ba ou. Men jan m wè li fache la, paske li parèt li nik lage bebe nan men l, epi apre sa li vire li ale, li vrèman fache. M ap mande l sa l genyen, li pa di m anyen, annik ban m bebe epi l ale. Men mwen kwè ou se sè l. Ou kapab pale avè l pou l eseye sonje. Paske misye aji blout, misye blout, misye gen yon fason l pale a moun. Fò w ta di li pa konn tout moun se moun. Misye li vrèman, vrèman egzajere vre wi, men sèl sa, men fò w eseye konprann li tou, paske si w dwe l kòb kay la, fòk ou eseye pale yon fason tou pou konnen li menm, pou l konnen kilè l ap jwenn li, paske ta sanble li nan bezwen. M konprann li nan bezwen, men li wè m ap fè yon apèl, li pa konn se pa kòb kay la m ap mande yon moun prete tou. Poukisa li parèt, li di, koup apèl la, koup apèl la, fou gwo bri nan zòrèy mwen. E m pantan. Men genlè bebe genlè te bezwen yon bagay li pat jwenn kòb pou l te ba li l. Genlè e sa k te koz sa tou wi paske li te vrèman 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 m wè l vrèman fache wi. M wè l vrèman fache. Fò w ta pran yon desizyon pou wè si w ap ba li kòb la. Kòm ou mete l lendi si Dye ve ou konnen sa w ap fè pou ba li l antouka mwen m ale m pa konnen. Degaje w pou regle sa ansanm avè l wi. Pa kite l tounen kote w ankò. Kòm e pou mesye kay la m t ap plede kache, plede kouri al sere a. Kòm m sot wè l sot dekouvri m la, m pale avè l. Kounye a, m al lakay mwen. Talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la konprann pou renmen nou e pou nou nap travay alò.